Byenvini! Nan fòmasyon sa a, ou pral aprann kòman pou ka vin devni yon futures trader. Mwen te deside fè fòmasyon sa pou ou menm, paske ou menm avèk anpil lòt moun te toujou ap mande m kòman yo menm yo te kapab kòmanse nan futures market la, oubyen nan mache futures la. So, ki garanti ke mwen menm mwen ka ba ou, paske ou pral pase tan ou ansanm avè m pou kapab aprann? Premye garanti a, se si ou menm ou aplike tout fokis ou, tout atansyon ou nan fòmasyon sa, ou pral vin genyen yon transfòmasyon total, paske si kounye a ou pa konnen kòman pou kapab trade mache futures la, epi ou pa konnen kòman mache futures la menm li fonksyone, paske futures market la, li en pti pe diferan avèk forex epi stock, paske ou pral konprann tout mekanik de mache futures la, w ap konnen kòman yo fonksyone, kòman yo diferan de tout lòt mache yo, epi kòman ou menm ou kapab pran avantaj avèk itilize yon simple oubyen yon senp technical analysis way pou kapab rantre nan mache a, konsa ke ou menm pou konnen kisa w ap fè lè ke ou ouvri mache a, pou konn kisa w ap gade, kisa w ap chache pou kapab rantre kòm siyal, oubyen lè ke ou dwe rantre nan mache a, epi lè ke ou dwe sòti. Pou kiyès fòmasyon sa ye? Fòmasyon sa li pa pou moun ki sèlman ap pale nan bouch sèlman, epi yo di mwen ta renmen vin aprann, vin devni yon trader, men lè ke pou yo menm pou yo kapab rantre nan aprann, chita pase tan nan mache a pou ka pratike, aprann, pratike epi aprann, epi pratike toujou, jiskaske yo vin alèz nan mache a oubyen yo vin gen yon abilite ki fluid, yon fason yo menm la lè yo fin rantre nan mache a, yo kapab fè analiz teknikal, yo pa gen okenn confusion, epi yo ka konnen ki kote yo ye nan mache a. So, si ou menm ou se moun sa ki vrèman serye nan zafè trading ou, fòmasyon sa se sèl fòmasyon w ap gen bezwen pou gade. Sa k fè mwen menm mwen di se sèl fòmasyon w ap gen pou gade, paske non sèlman fòmasyon sa li pral pase de zewo avèk rantre nan Futures Basics pou ka konprann mekanik yo, epi montre w kòman pou ka li graf la. Apre sa, fòmasyon sa li pral montre w yon very simple way pou kapab rantre nan mache a. Epi si w se yon moun tou ki te deja ap eseye pou ka trade san ke ou pa gen okenn direksyon, w ap pèdi lajan. Menm jan gen anpil nan nou menm tou ki kontakte m ki di ou pèdi account prop firm deja, oubyen ou pèdi lajan nan account personal deja. Sa ke m ap di w, pran fòmasyon sa o serye. Paske gen anpil nan nou vre ki di nou ta renmen aprann oubyen nou ta renmen trade. Lè ke mwen menm mwen fin fè tout analiz mwen de kesyon ke m ap jwenn chak jou, ok? Mwen wè anpil nan nou, nou plis fokis nan fè lajan, men nou pa twò fokis nan aprann. Mwen pral fè yon ti analiz pou ou avan ke mwen mwen antre nan fòmasyon an. Ann di si ou chwazi pou ka pran trading ou o serye, oubyen ou chwazi pa pran trading ou o serye, nan 2, 3 ane ankò k ap vini, w ap toujou menm kote a. Kit ou chwazi pou pran l o serye ou pa, ane ap toujou pase, oubyen laj ap toujou moute sou tèt ou. Men kounya, si ou deside pou kapab pran trading ou o serye, epi mwen menm mwen deja ba ou avantaj sa avèk fòmasyon gratis sa ke m mete la a la disponiblite w, ou pral wè, malgre ou te fè dèzane deja, ou te di ou anvi fè sa, ou pa t fè l, si ou pran desizyon an kounya pou kapab fokis nan aprann epi trade, ou pral wè nan ane sa yo ki gen pou vini an, ou pral vin devni yon lòt moun. So kounya la menm, sèl sa ke m ap bezwen nan men w, se tout atansyon w. Si w ap gade videyo sa kounya ou pako genyen tan an pou ka fokis ladan l, m ap mande w pou kapab save videyo a oubyen download li, oubyen si w gen YouTube Premium, ou kapab download videyo a apre w a gade l apre. Epi desann nan comment section nan, entwodui tèt ou, paske mwen menm, mwen plis fokis nan fòme yon kominote. Mwen pa sèlman la pou m fè videyo epi ba w gade epi ou menm nou pa gen okenn amitye. Mwen ta renmen fòme yon amitye avè w yon fason pou m konnen ki kote w te ye, ki kote w ye kounya, epi kòman w ap pwogrese nan zafè trading. Fè m konnen ki kote w ap gade videyo a. Epi fè m konnen nan ki faz ou ye nan trading. Ou ka di debitan, oubyen entèmedyè, oubyen ou genyen konesans ki avanse nan trading. Epi fè m konnen tou kisa ke ou bezwen plis èd ladann. Èske se nan zafè teknikal, èske se nan zafè ki broker pou kapab itilize, oubyen èske ou dwe itilize yon prop firm oubyen yon account personal. Epi kenpòt lòt kesyon tou ou ta renmen poze, feel free oubyen ou pa bezwen ezite pou kapab kite kesyon an pou mwen. Epi mwen menm tou, kòm anpil nan nou deja konnen, mwen toujou pase tan nan reponn kesyon e nan konnen w plis, konnen kòman w ap bouje nan zafè trading ou, paske anpil moun si yo te pran zafè trading yo o serye, yo t ap vin pi lwen. Epi pou ou menm tou ki fèk parèt sou chanèl la, m ap di w byenvini. Si ou pale anglè, welcome. Si ou pale espanyòl, bienvenido. Epi si ou pale lòt lang ke m pa pale yo, byenvini. Pa bliye abone sou chanèl la, konsa lè ke mwen menm mwen mete lòt fòmasyon yo, w ap kapab rete konekte avè m. Kounye a la, ann nou rantre nan klas, pran plim ou, pran kaye de nòt ou, epi klas la kòmanse. Kisa futures market la ye? Futures market la se yon mache kote moun dakò jodi a sou yon tranzaksyon ki gen pou fèt nan pita. Poukisa futures egziste? Futures egziste se pou ede biznis jere risk ak pri ki ka chanje a nenpòt kèl moman. E ki moun ki patisipe nan futures market la? Ou gen hedgers ak speculators. Se de wòl diferan. Nou gen pou n aprann sa a l'avenir. E kijan traders yo fè lajan, mwen menm avè w? Se lè pri aktyèl la chanje, valè kontra chanje tou. Lè w ap gade futures market, so kisa sa vle di? W ap gade la, ou wè futures market li genyen de mo ladann ki vin fòme l. Ou genyen future epi ou genyen market. So future a, sa vle di yon bagay ki gen pou rive a lavni. Epi market, sa se kote achtè e vandè rankontre pou fè trade oubyen pou fè echanj. Epi futures market la se yon mache kote yon kontra, fraz kle ke ou menm ou dwe retni, se nou dakò jodi a sou yon pri, kantite ak dat, men tranzaksyon an ap fèt pita. Kounye a nou pral gade anatomi yon contract futures. Yon futures contract gen kèk eleman ki dwe klè depi kounye a pou ou menm. So, lè w ap gade contract la oubyen kontra a, li se yon akò legal pou achte oswa vann yon bagay pita. Kisa w ap achte oubyen vann? Se yon komodite oubyen yon byen finansye. Konbyen, sa se kantite oubyen gwosè contract la oubyen kontra, a ki pri? Pri yo dakò sou li a. Epi ki dat? Sa se dat tranzaksyon an gen pou l fèt. So, nou pral pran yon egzanp ki trè senp. Ou gen yon konpayi ki kiltive pistach avèk yon konpayi ki pwodui manba. So, yo dakò sou kontra a, ok, 100 liv pistach, so sa vle di moun ki pwodui pistach la avèk moun k ap achte pistach la pou ka fè manba, yo dakò sou kontra sa. Moun ki pwodiktè manba a bezwen pistach nan men moun k ap fè jaden pistach la, epi yo dakò sou pri chak liv la, l ap koute 1.5 dola. Epi tranzaksyon sa la, li gen pou l fèt le 15 oktòb. Achtè a se konpayi ki fè manba bezwen achte pistach, epi vandè a se pwodiktè ki vann pistach la. Premyeman, w ap gen ki dat kontra a fèt. Kontra a fèt nan tan aktyèl la ki se 15 jiyè, sa se dat kontra a fèt, epi 15 oktòb, sa se tranzaksyon an, sa se kilè kontra a ap settle, oubyen se kilè kontra sa a ap jwenn tranzaksyon li. So, poukisa yo pa jis achte oubyen vann kounye a? Repons la trè senp. Paske biznis yo, yo bezwen jere risk. Menm jan yon biznisman ap fè biznis nan nenpòt sektè, youn nan pwen fondamantal ke biznisman nan li dwe ap travay ojoulejou pou li, se retire un nan uncertainty. Sa vle di li sipoze jere risk li pou li ka gen anpil sètitid oubyen plis kontwòl nan jesyon lajan. Objektif la se kontwole depans yo, planifye pwofi yo pi byen, pwoteje tèt yo kont gwo mouvman pri, paske pri a ka chanje a nenpòt kèl moman, epi fè desizyon ak plis konfyans. So, fè desizyon ak plis konfyans lan, li paralèl avèk fè desizyon avèk anpil certainty. Futures pa elimine risk, yo ede transfere oswa limite kèk risk. Lè pri a monte, achtè a pwoteje. Konpayi ki bezwen achte pistach la benefisye si pri mache a monte apre kontra a. Sa vle di lè kontra a te fin fèt, yo te negosye avèk $1,50 liv la, epi pri pistach la kounye a la vin monte avèk $2,25. Pa lefèt ke kontra a te gentan fèt, epi yo te gentan deside kilè tranzaksyon an ap fèt, achtè a la li pwoteje, malgre pri a monte avèk $2,25, achtè a la ap toujou peye $1,50 liv la. Kisa ki rezilta a? Li evite peye pri mache a ki pi wo. Lè pri a bese, vandè a tou, li pwoteje. Wa imajine w, machann pistach la menm, a yon sèten tan, pri a te $1,50 liv la, epi kounye a la pri a la menm li vin desann avèk $1,15. Si pa t gen okenn kontra ki te fèt, moun k ap vin achte a la kounye a la, li t ap vin jwenn yon bon rabè, men pa lefèt ke te gen yon kontra ki te fèt, moun ki te gentan fè kontra avèk $1,15 liv la, pri a l ap toujou rete menm, malgre pri pistach la li vin bese $1,15 liv la. So, paske kontra a te deja fikse pri vant lan, ki rezilta ki vin genyen? Li evite vann pri mache a ki pi ba. Sa vle di vandè a la, li pwoteje. De gwo kalite patisipan nan futures. Biznis oswa pwodiktè, yo gen risk reyèl nan pri machandiz. Objektif la se pwoteje pri, depans oswa revni. Epi ou genyen speculators yo, sa se mwen menm avèk ou, traders avèk investors, yo pa vle resevwa machandiz fizik la. Ann imajine ou si kounye a ou menm ou te achte 50 liv pistach, epi lè ke kontra li ekspire, ou pa t ap renmen pou yo ka vin depoze tout pistach sa devan pòt ou oubyen pou yo ta ka vin delivre l devan pòt ou. So kounye a ou menm menm, ou pa ta vle resevwa machandiz fizik paske ou se yon speculator, ou se yon trader, ou nan mache a pou ka fè lajan. So objektif la se pwofite mouvman pri kontra. Physical settlement versus cash settlement. Pou retail trader a, pwen enpòtan an se konprann jeneralman fè regleman an lajan. Ou genyen physical settlement nan kontra, lè kontra a fini ak livrezon yon bagay fizik. Physical settlement, kontra a fini ak livrezon bagay fizik la. Lè kontra a ekspire, oubyen nan dat tranzaksyon an fèt, epi yo t ap vin delivre pistach devan pòt ou, oubyen oil, lwil, oubyen corn, oubyen mayi, elatriye. Men nan cash settlement lan, trader yo pa pran livrezon, yo fè oswa pèdi lajan selon valè kontra. De gwo fanmi futures yo. So, ou genyen commodities, epi ou genyen financial futures. Nan commodity futures, sa se objè fizik. Ou genyen metal, tankou lò, enèji, tankou lwil, ou genyen agriculture, tankou mayi oubyen pistach, oubyen wheat, epi ou genyen livestock oubyen bèt, cattle oubyen sheep or whatever else. Epi nan financial futures, ou genyen S&P 500 Index, epi ou genyen Nasdaq, ou genyen currencies, epi ou genyen treasury. Kijan speculators fè oswa pèdi lajan? Tout lojik la soti nan relasyon ant spot price la avèk valè kontra a. Spot price la se pri aktyèl kounye a, valè kontra se kontra a vin moute oubyen desann. PNL la, sa se pwofi oubyen pèt. Fraz kle ou dwe retni se lè spot price la chanje, valè futures contract la li chanje. Kote tout tranzaksyon sa yo fèt menm? Tranzaksyon sa yo fèt nan futures exchange la. Yon egzanp ki vrèman popilè se CME, ki se Chicago Mercantile Exchange. Yo menm, they've been around for decades upon decades. Sa se youn nan pi ansyen futures exchange ki egziste. La, ou gen broker plis platfòm ki itilize, ou ka konekte sou mache a pou ka achte oubyen vann. So, broker w la li konekte w avèk futures exchange lan, epi se la tou, ou menm lè ke ou mete yon buy order oubyen yon sell order, yo menm yo konekte w nan mache a pou kapab fè tranzaksyon sa yo. Ki term ke ou dwe konnen? Ou gen futures contract. Sa se yon akò pou achte oubyen vann a l'avenir. Epi ou gen spot price. Spot price la se pri aktyèl kounye a. Epi ou gen hedging, sa se pwoteksyon kont risk pri. Speculator, sa se mwen menm avè w, trader k ap chache opòtinite. Ou gen cash settlement, règleman lajan. Lè ke contract la, oubyen lè ke tranzaksyon an li fèt, ou gen cash settlement swa pou pèdi oubyen pou fè lajan. Exchange, sa se kote kontra yo trade. Trading futures se aprann jere mouvman valè kontra sa yo. Nan leson sa, nou pral aprann quote, tick, epi PNL. Kòman kontra futures yo bouje, epi kòman pou kapab kontwole valè kontra yo. Objektif leson sa, se pou w ka li yon quote futures san konfizyon, konprann senbòl kontra a, konnen diferans ant pwen ak lajan, kalkile ticks, pwen epi PNL. Sa n ap evite, nou p ap antre nan kalkil matematik avanse. Objektif la se ba ou langaj ak lojik ki nesesè pou w pa antre nan mache a avèg. E prensip ke ou dwe aplike se chak kontra gen pwòp tick size ak tick value pa li. Ou dwe verifye espesifikasyon kontra avan ke ou menm rantre nan yon trade. Pri ki mache ansanm, ou gen spot price epi futures price. Spot price la se pri aktyèl bagay la nan mache a kounye a. Egzanp, pri aktyèl pistach, lwil, oswa endèks la. Futures price, se pri kontra futures la. Kòm trader, se quote kontra w ap gade. Men mouvman spot la, li enfliyanse li. Spot la, se bòs la, epi futures la, li swiv mouvman li. De fason pou fè lajan nan futures. Long oubyen short. Long, se lè ou achte paske ou vle pri a, pri kontra a monte. Si li monte, ou fè pwofi. Si li desann, ou pran pèt. Short, ou vann paske ou vle pri kontra a desann. Si li desann tout bon vre, w ap fè lajan. Epi si l monte, w ap fè yon pèt. Mache a monte, long, kontra a peye. Epi mache a desann, short, kontra a peye. Ki kote pou jwenn quote futures yo? So, ou ka jwenn quote futures yo nan broker ou, gen NinjaTrader, Tradovate, oswa nenpòt broker futures ap montre ou quote kontra an tan reyèl selon data ou genyen. Oubyen ou ka ale nan CME, oubyen Chicago Mercantile Exchange, oswa Barchart, ou gade kontra, volim, open interest, tick size ak tick value. Rechèch ki senp se tape MNQ oubyen NQ, ou ka ale sou Google, ou kapab wè espesifikasyon yon kontra oubyen ES Futures Quote. Pwosesis la, li rete senp. Epi se pwosesis, se pa yon aspè espesifik sou ki tip de mache, men pwosesis la, li rete menm ni pou MNQ oubyen ES. Règ la se pa trade yon kontra avan ou konnen kijan kontra li mezire mouvman an. Anatomi yon quote. W ap gade la ou wè ESU 6. Sa se E-mini S&P 500. Epi kontra sa menm l ap ekspire an septanm. Ou wè valè kontra se 3007.75. Bid la se 3750. Ask la se 3775. Day low se 2992.25. Epi day high la se 3012. Day low a se ki pi ba kontra a te rive, oubyen valè kontra a te rive. Day high la se ki pi wo valè kontra a te rive. W ap gade open nan la, epi previous close, sa se valè kontra, epi nan volume, epi open interest. Nan bid la, se moun ki ap bid sou pri yo, k ap bay pri. W ap wè bid la, l ap toujou pi ba ke ask price la. Ask price la se moun k ap achte, se ki valè ke yo mande pou kontra. Moun k ap bid la se moun ki ta renmen achte kontra avèk valè sa. Epi w ap gade open interest la, se kontra ki toujou ouvè yo. Wè la, li te 2.4 milyon kontra. Kounye a la nou pral dekode senbòl kontra a. Ou genyen ES, epi ou genyen U, epi ou genyen 6. Ou genyen ES la ki se senbòl kontra E-mini S&P 500 la. U a, li reprezante septanm. Kòd mwa U a se septanm. Epi 6 la se ane ekspirasyon an. So, ekspirasyon kontra sa a, l ap ekspire nan septanm 2026. W ap gade la, egzanp aktyèl pou ou dwe konnen. Ann di MNQ, la se Nasdaq, plis mwa, plis ane. Se, w ap gade la, li make MNQ M6, la li make MNQ U6, epi ou ka jwenn lòt toujou. Kòd mwa ki pi enpòtan pou endèks yo, w ap gade H, H la, li se pou mwa mas, sa se lè kontra sa la ap ekspire. Ou gen M nan, se pou mwa jen, U a, se pou mwa septanm, epi Z la, se pou mwa desanm. Pou futures index tankou ES, NQ, MES, MNQ, kontra yo souvan mache sou dat tranzaksyon ap fèt oubyen dat ekspirasyon an. Mas, jen, septanm, desanm. Futures mezire an pwen, pa an dola. Sa kwot la montre? Lè ou wè 3007.75 sou ES oswa 19 850.25 sou MNQ, sa a se pwen. Se pa 3007 dola. Ki kote lajan an rantre menm? Lajan an antre lè ou konvèti mouvman pwen ticks, epi ticks yo gen valè ki konvèti an dola. Men fòmil la. Ou gen pwen, ticks, epi lajan. Tick se pi piti mouvman kontra a. Tick size la se distans minimòm pri a ka bouje. Egzanp nan ES. Nan minimòm pi piti kontra a li ka bouje, nan distans ES la li ka bouje ki minimòm nan se pwen 25. Tick value se konbyen lajan chak tick vo pou yon kontra. Egzanp ES la, chak tick li vo 12 dola 50. Pa egzanp, nan ES la, ou wè li vo 12 dola 50. Epi pri sa a li pa inivèsèl oubyen valè sa li pa inivèsèl pou tout senbòl yo. La ou ap gade ou gen ES, NQ, MNQ, CL, GC, yo pa gen menm tick value, verifye chak kontra avan ke ou rantre nan yon trade. Egzanp ES la soti nan tick pou rive nan dola. Ou wè tick size nan pwen, li se 0.25, tick value a, li se 12 dola 50. Mouvman ki minimòm ki pi piti a nan ES oubyen S&P 500, li vo 12 dola 50. Kounye a la, si ou genyen yon 3 tick mouvman ki monte, w ap gen 0.75 oubyen three quarter of a point oubyen three fourth, si ou t ap di sa an anglè. 12 dola 50 sa, ki se valè yon tick, ou pral miltipliye l pa 3, ki se 3 tick, l ap ba ou 37 dola 50. So, yon pwen konplè, se yon pwen sa, w ap divize l pa minimòm mouvman ki se pwen 25, ki pral egal avèk 4 ticks. 4 ticks la, w ap miltipliye l pa valè ki pi piti a pou yon tick, ki se 12 dola 50, li pral ba ou 50 dola. 2 pwen desann. So, si nan ES, mache a la li desann avèk 2 pwen. W ap pran 2 pwen sa, ou miltipliye l pa valè yon pwen, ki se 50 dola, ki pral ba ou 100 dola. So, 2 pwen mouvman nan ES, li vo 100 dola. Toujou sonje valè sa yo, se pou yon kontra sèlman. Fòmil PNL la, tick bouje oubyen mouvman tick la, miltipliye pa valè tick la, miltipliye pa valè kontra, l ap vin ba ou profit or loss, oubyen pwofi oubyen pèt. Kounye a, si ou long, Ou a sonje long se lè mache a ap monte. Pri a monte, ou fè pwofi, epi pri a desann, ou gen pèt. Si ou short, pri a desann, ou fè pwofi, epi pri a monte, ou fè pèt. So, n ap pran egzanp sa, nou gen Marcel ki te long 4 kontra. Li te long 4 kontra, ki vle di li te achte 4 kontra. Mache a la li sèlman mouvmante 3 tik. So, mouvman 3 tik la, se 37 dola 50 pou yon kontra. So, ki kote nou jwenn 37 dola sa? Lè ke ou pran valè yon tik, ou miltipliye li pa 3, l ap vin ba ou 37 dola 50, epi si li te 4, li t ap ba ou 50. Pa lefèt ke gen 4 tik nan yon pwen, lè ke ou retire 3 quarter ladan l, se kote sa a ou vin jwenn 37 dola 50 la. Epi Marcel te genyen 4 kontra, valè pou yon kontra nan mouvman 3 tik la, li egal avèk 37 dola 50. Se li menm kounye a la ou pral pran, ou miltipliye l pa 4 kontra Marcel te genyen la, l ap vin bay 150 dola pwofi. Ann di kounye a mache a desann 2 ticks oubyen 2 tik. Mouvman an se 25 dola pou yon kontra. Pa bliye Marcel, li te genyen 4 kontra. Ki kote nou jwenn 25 dola sa a? Pa bliye nou kalkile, nou mezire mouvman an, distans, distans lan se te 2 tik, yon tik, valè yon tik se 12 dola 50, lè w pran 12 dola 50 ou miltipliye pa 2, ki se distans lan, l ap ba w 25, epi 25 sa la ou pral miltipliye l pa 4 kontra Marcel te genyen an, k ap vin ba ou 100 dola pèt. Menm kontra, menm take value, rezilta a chanje selon direksyon pozisyon an ak kantite kontra yo. Sa a se rezon ki fè pozisyon size li enpòtan anpil avan menm ke ou rantre nan yon trade. Oubyen yon ti egzèsis pou ou tou piti. Ann di mache a la, sou mache S&P 500 la la, mache a li gen yon mouvman ki se yon pwen 25. Yon pwen 25 lan se distans. Premye kesyon an, nan yon pwen 25 ki egal avèk konbyen tik? So, ki valè tik ki genyen nan yon pwen 25? Ou ka poze videyo a. Repons lan se pran 1.25, w ap divize l pa 0.25, ki pral ba ou 4 tik. Kesyon 2, 5 tiks vo konbyen pou yon kontra? Kòman ou pral kalkile sa? Ou pral pran se ki valè tik la, ou pral miltipliye l pa ki valè yon tik li menm li vo, ki se 12 dola 50. Kounye a menm pou yon kontra sèlman, l ap vin ba ou 62 dola 50. So 62 dola 50 lan nan mouvman 5 tik oubyen nan distans mache a travel oubyen li vwayaje nan yon distans de 5 tiks, yon kontra li vin egal avèk 62 dola 50. Twazyèm kesyon an. Men kounye a, si trader a te gen 7 kontra li te long oubyen li te achte 7 kontra. Li te achte 7 kontra epi mache a li te sèlman travel oubyen mache a te mouvmante nan menm distans lan ki se te 5 tik. Kounye a la, ou gentan fin gen valè yon kontra pou 5 tik, ou sèlman bezwen pran valè ke ou te jwenn an dola pou 5 tik la pou yon kontra ki te egal avèk 62 dola 50, ou miltipliye l pa 7, k ap vin ba ou 437 dola 50. Se menm lojik la w ap itilize sou MNQ, NQ, MES. Sèlman valè tik la li chanje. MNQ se Micro E-mini Nasdaq 100, pou tick size la li se 0.25, epi tick value a, oubyen ki valè tick la li vo se 50 santim. So, yon pwen sou MNQ, w ap pran yon pwen divize l pa 0.25 ki pral egal avèk 4 tick, oubyen 4 ticks. W ap gen 4 ou miltipliye l pa 0.50 k ap vin ba ou 2 dola. Nan MNQ, chak pwen li vo 2 dola pa kontra, pou yon sèl kontra. Egzanp risk. Nan 50 pwen sou MNQ, li ap vin egal avèk 100 dola pa kontra. Paske 50 pwen sa la w ap pran, w ap miltipliye l pa valè yon pwen ki se 2 dola, k ap vin ba ou 100 dola. Prensip la, avan ou antre nan yon trade, konnen konbyen chak pwen yo vo sou yon kontra w ap itilize a. Checklist avan ke ou trade yon kontra nan futures. Se ki senbòl kontra a ye? Egzanp, èske li se MNQ, sa se micro, èske li se ES, oubyen èske li se NQ? Ki mwa ak ane kontra a? Egzanp, ou gen M6, U6, avèk Z6. Ki tick size kontra a? Ki tick value kontra? Konbyen yon pwen vo pou yon kontra? Epi konbyen kontra ou ka pran selon risk ou. An konklizyon, quote la pa ase. Ou dwe konprann kijan kontra bouje. Nan leson sa, ou pral aprann kòman ou achte kontra futures e konprann kisa ki rele margin. Objektif la se konnen ki kantite lajan ou bezwen, ki kalite margin ki egziste, epi kijan pou evite sa ki rele margin call la. Paske margin li pa egal avèk valè total. Se risk avan tou. So, kisa ou dwe konprann? Plan leson sa a avan nou antre nan egzanp yo, margin, se pa pri kontra a, se depo oubyen garanti ke broker a li mande w pou kontwole yon kontra. Gen 3 kalite margin, genyen intraday, initial, epi maintenance. Chak aplike nan moman diferan. Risk vini avan trade la. Ou dwe konnen depo ou ak pi gwo pèt ou ka pran avan menm ke ou klike sou buy oubyen sell, sou achte oubyen vann. Micro futures ede debitan yo, ann di MES oubyen Nasdaq, yo bay menm lojik mache a men ak valè pwen tick ki pi piti. So, sa ou dwe konnen, ou kontwole kontra a ak margin. Nan futures, ou pa oblije mete tout valè kontra a menm jan ak achte aksyon cash. Ou genyen depo, lajan ou mete nan kont lan, broker li bay leverage, sa k rele buying power a. Kontra a, ou antre nan pozisyon futures la, epi risk pèt ka depase sa ou te planifye si ou pa jere li. E margin se tankou yon garanti, li louvri pòt pou antre nan trade la, men li pa retire risk la. Sa vle di risk la li toujou rete de menm. 3 kalite margin ke ou dwe konnen. Chak kalite margin sa yo gen objektif diferan nan lavi yon trade. Ou genyen intraday oubyen day trading margin, pou trade ou ouvri e fèmen nan menm sesyon an. Broker a, li fikse li. Sa vle di, kantite ke w ap gen bezwen pou ka mete, pou ka kontwole yon kontra, broker w la, se li menm ki fikse ki kantite li ye. Epi ou genyen initial, epi overnight margin, pou kenbe pozisyon an pase lè mache a fèmen. Di mache a la, li fèmen avèk 4h45. Epi nan lè mache a pral reouvri ankò avèk 6h, se sa, se ti peryòd sa ki rele overnight margin. Epi exchange la, se li menm ki fikse ki kantite ke ou menm w ap gen bezwen. Kisa ki rele maintenance margin? Nivo minimòm kont la dwe kenbe pandan pozisyon an ouvri. Sa ki vle di, exchange la ankò, se li menm ki fikse ki valè w ap gen bezwen. So, règ la senp. Se lè ou vle soti nan trade la ki pral detèmine kiyès nan 3 tip de margin sa yo ki pral pi enpòtan pou ou. Lè intraday margin nan li aplike. Pou jwenn margin day trading la, trade la, li dwe fèmen avan cut off broker a oubyen mache a. Sa nou rele 4h45 lan. So, mache a ouvri dimanch 6h Eastern Time, ou achte avèk 8h17 PM Eastern Time, pozisyon rantre. So, ou dwe vann avan cut off la, pa kite l pase close. Si kounye a la, nan pati close la oubyen nan ti pati halt la, si ou kenbe, règ overnight la, li pran plas. Si ou vle fè day trading, antre epi soti nan pozisyon an pandan menm sesyon an, pa kite broker a deside pou ou. So, ki kote margin sa yo menm yo soti? Se swa nan broker a oubyen nan exchange lan. Now, nan broker a, ou gen intraday margin, chak broker genyen pwòp règ pa yo, se yo menm sa, se poutèt sa pri pou kontwole yon kontra pandan jounen an, li ka en ti pe diferan, depandamman de ki intraday margin requirement ke broker sa yo menm yo mande w. Sa ki rele initial epi maintenance margin nan, se exchange la ki fikse nimewo sa yo. Yo plis konsistan atravè broker yo, men yo ka chanje selon kondisyon mache. So, pwosesis elèv la, se chwazi kontra a. Dezyèmman, se verifye broker intraday margin nan. Epi nan twazyèm, verifye exchange initial margin nan avèk maintenance margin nan. So, poukisa micro futures bon pou debitan? So, menm mache a, menm lojik la, men risk la li pa menm gwosè. So, nou pral gade egzanp sa la, ou te nan 3 kontra, epi ou pèdi 2 pwen. W ap gade ki valè ke ou t ap pèdi si ou te rantre nan 3 kontra nan ES, epi ki valè pèt la t ap ye nan MES. So, pou ES la, ou t ap pèdi 300 dola, epi pou MES la, ou t ap sèlman pèdi 30 dola, paske MES la, se li menm ki micro futures la. Nan valè tick nan egzanp sa w ap gade la, pou ES, li vo 12 dola 50, epi pou MES, li vo 1.25 dola. So, micro futures pa retire risk la, yo sèlman fè risk la pi fasil pou mezire ak kontwole pandan ke ou menm w ap aprann etanke debitan. Lòt bagay ke ou dwe konnen avan ou antre nan yon trade. Sa se baz risk management nan futures oubyen nan nenpòt lòt asset class. Konbyen ou depoze sou kont la an premye, epi ki pi gwo pèt ou dakò pran? Ou genyen pwen stop, miltipliye pa valè pwen an, miltipliye pa ki valè kontra ke ou genyen an, ki pral ba ou risk total la, ki pral mezire an dola. Men ki egzanp la, plan an ki mete kont lan an danje a, sa fèt avan menm ou rantre nan yon trade, swa pou achte oubyen pou vann, pa apre ou fin rantre nan trade la, se lè sa ou menm ou pral gade pou wè kòman ke ou ta ka mezire risk la. Ann di si depo a se te 500 dola, epi kantite kontra ke ou rantre a, ou rantre avèk 8 kontra nan MES, sa se nan micro S&P 500, epi ou genyen yon risk de 15 pwen distans. Pèt ki posib total la, li vin egal avèk 600 dola, paske ou sipoze miltipliye ki valè pwen ke ou genyen, epi w ap miltipliye l la pa ki valè chak pwen li vo, ki se 5 dola, epi ou pral miltipliye l la pa ki valè kontra ou te genyen, ki te 8 kontra. Ou wè risk total la la, li ba ou 600 dola. So, pwoblèm sa la ki vin poze, pa lefèt ke ou te depoze 500 dola, ou genyen pèt ki posib la, ki vini pi gwo ke sa ke ou te depoze a. Sa vle di, plan an ka kreye margin call oswa depase kapasite kont lan. Twa fason pou jere oubyen pou ranje pwoblèm sa a. Si risk la twò gwo, ou pa fòse trade la. Ou ajiste plan an, ou ka depoze plis lajan sou kont lan, oubyen ou ka diminye kontra a, oubyen ou ka diminye ki valè pwen ke ou genyen nan stop loss la. So, objektif la, se fè risk total la vin pi piti pase kapasite kont lan ki te 500 dola. Si ou kenbe trade la overnight, initial margin kounye a la, swing trading li mande plis kapital paske risk la kontinye pandan mache a fèmen. Initial margin sa kounye a, ou gen nimewo ou bezwen pou kenbe kontra pase lè mache a fèmen. So, egzanp, 660 dola pou yon kontra MES. Kont ou genyen an la, kounye a la ou vin genyen yon lòt tip de margin w ap deal avè l paske ou te kite trade la ouvri pandan mache a fèmen. Kont ou te fè depo a sou li a, se te 500 dola, li pa sifi. W ap wè la, kont 1500 dola sifi pou yon kontra. Rezon an, broker a oubyen exchange la vle pwoteje kont gap, nouvèl ak mouvman ki rive pandan ou pa ka fasil soti nan trade la. So, avan mache a close, broker ap tcheke pozisyon w nan. So, si ou pa gen ase kapital pou overnight margin nan, pozisyon an ka redwi otomatikman. Achte 5 kontra, intraday margin ka pèmèt sa. 15 minit avan mache a li menm li close, sa se zòn prekosyon an. Epi lè close la rive, se initial margin nan ki konte. Si kont la li pa ka sipòte 5 kontra overnight, broker a ka vann kèk kontra pou fè pozisyon la kounye a vin rantre andedan règleman margin yo ki se initial margin. So maintenance margin, se nivo minimòm pou rete nan trade la. So, apre mache a li menm li fin close, initial margin lan pa pwen prensipal la ankò la, se maintenance margin la ki vin pwen de kontwòl. So, pwen de kontwòl aktyèl, se te depo pèt ouvè, sa se te avan mache a li te close, ou genyen tipping point la ki se maintenance margin. So, egzanp sa, ou genyen de kontra nan MES, w ap genyen 600 dola pou maintenance lan, ou miltipliye l pa 600 dola maintenance lan pou chak kontra, l ap vin ba ou 1200 dola. Si kont la li tonbe anba 1200 dola, w ap gen yon margin call ki aktive. Lè gen margin call, ou gen 3 chwa. Broker a mande pou kont lan li retounen nan nivo initial margin nan. Ou genyen kont aktyèl la la ki se avèk 1175 dola, maintenance margin 1200 dola, initial margin 1320 dola. Ou kapab depoze plis lajan, swa ajoute 145 dola pou kont lan tounen nan 1320 dola, oubyen ou ka vann yon kontra. So mwens kontra vle di mwens initial margin w ap genyen la ki prale obligatwa. Oubyen tou, ou kapab fèmen trade la. Lè ke ou fèmen trade la, ou sòti nèt, kont la rete ak balans ki rete a lè ke ou menm ou fin fèmen pozisyon ou te ladan nan. So, margin call pa ta dwe sezi ou. Si ou kalkile risk avan trade la, ou deja konnen ki kote danje a ye. Si danje a twòp, w ap konnen pou ka redwi l avan menm ou antre nan trade la. Epi si danje a li pa twòp, ou ka rantre nan trade la avèk kè pòpòz. So checklist avan ou achte yon kontra futures. Mwen konnen senbòl kontra a, èske se MES, MNQ, ES, NQ, elatriye. Mwen verifye trading hours ak cut-off broker a. Mwen konnen intraday margin broker mwen an, sa vle di intraday margin requirement ke broker pa m nan li menm li di mwen dwe genyen. Mwen konnen initial plus maintenance margin si m ap kenbe trade la overnight. Sa vle di si m ap kenbe trade la past cut-off period la, epi mwen kalkile pèt maksimòm mwen, stop miltipliye pa valè pwen, miltipliye pa kantite kontra. Se la ke mwen menm m ap vin jwenn pèt maksimòm nan. Epi mwen genyen risk total la pa depase kapasite kont mwen an. So, afòs ke mwen menm, mwen fin genyen tout jan de aktivite sa yo nan checklist mwen yo la ki in place, mwen ap kapab rantre nan yon trade nan kenpòt sikonstans pou m konnen èske m ap sèlman gen bezwen intraday margin requirement, èske m ap gen bezwen intraday margin requirement plus maintenance margin, oubyen èske lè m antre nan yon trade m ap gentan konnen ki lè m ap chache pou soti nan trade la, yon fason pou mwen menm pa gen okenn sipriz avèk trade sa. Nan leson sa, ou pral aprann broker, platfòm epi frè. Ou pral aprann règleman, komisyon, data, platfòm, risk tools. Objektif la, se pa pi bon broker, se broker ki pi byen mache avèk estrateji sa ou menm ou pral trade la. Kijan pou chwazi kote ou pral trade san ou pa pran move desizyon sou frè avèk zouti ke broker sa yo menm yo genyen. Apre klas la, ou pral konnen sa pou tcheke nan yon broker, konprann frè ki antre nan chak trade, chwazi platfòm selon bezwen ou, epi konekte broker a avèk estrateji ke ou menm ou trade la. Kisa nou pap fè? Nou pap di men sèl broker ou dwe itilize. Objektif la se ba ou yon sistèm pou evalye broker yo pou tèt ou. Chwa broker se yon desizyon biznis. Ou gen pri, ou gen vitès, ou gen sekirite, ak zouti, ak sipò dwe mache ak fason ou menm ke ou trade. Se pa fason ke mwen menm mwen trade, mwen gen dwa itilize yon broker pou de rezon pèsonèl ki pap mache avèk rezon pa ou. Broker a li pa la pou l fè ou vin rantab oubyen pwofitab. Sa k ap fè ou vin pwofitab se sistèm ou, ekzekisyon avèk risk management ou. So, gen anpil kesyon ke moun toujou ap poze. Yo toujou ap di, ki pi bon broker ki genyen? Kesyon sa, li pa menm ase, right? Kesyon an pa sifi. Lè w poze ki pi bon broker m ta itilize? Sa se pi move fason ou te ka mande ki broker ki pi bon? Kesyon sa a li twò gran. Ou genyen yon scalper, ou genyen yon swing trader, epi ou genyen yon moun ki sèlman ap pratike, yo pa bezwen menm zouti. So ki pi meyè fason ou ta dwe poze kesyon sa? Se ki broker ki pi byen adapte ak estrateji pa m nan, kapital mwen genyen, epi risk mwen, ak zouti mwen bezwen. So, broker a li sèlman se seleksyon an, epi ou menm la, èske li mache, seleksyon ou pral fè a, èske li menm li pral mache avèk sistèm ou genyen an, avèk plan ke ou menm ou trade la. 5 bagay pou tcheke avan menm ou ouvri yon kont. Broker sa ou pral ouvri account avè l la, èske li regulated, oubyen èske li reglemante, oubyen èske li satisfè règleman legal nan awondisman kote li ye a, epi nan peyi oubyen awondisman kote ke ou menm ou rezide a. Tcheke si li anrejistre. Verifye nan peyi kote li opere a. Ok? Ki kantite kapital minimòm pou ouvri ak finanse kont lan? Ki frè total pou rantre epi soti nan yon trade? Se sa k rele round trip fee. Ou gen yon frè ke ou peye lè ke ou rantre nan trade la, epi ou gen yon lòt frè ke ou peye lè ke ou soti nan trade la. Ki data feed ak platfòm li sipòte? Epi ki zouti risk management li bay? Ann di bracket order, stop loss, flatten, margin warning. Pa prese chwazi, tcheke tout bagay avan, paske ou gen anpil tan devan ou. So frè yo pa sèlman commission. So ou gen commission nan, sa se frè broker a pran pou chak kontra ou achte oswa vann. Ou gen sa ki rele exchange fee a. Sa se frè exchange la, li menm li chaje pou egzekisyon kontra a. Ou gen clearing, NFA, frè netwayaj ak frè regilasyon ki ka ajoute sou chak bò nan trade la. Ou gen data. Ou gen broker ki chaje data epi platfòm, routing, oswa lòt frè chak mwa. So, pou CME, genyen de broker ki chaje w yon fee chak mwa. Sa se pou feed la, pou exchange feed la. Sa, oubyen sa ki rele data feed la, gen ki chaje w pou li. Epi genyen menm tou ki di w, as long as ou toujou rantre nan trade, ou pa pase plis ke yon mwa san ke ou pa trade, y ap ba ou pati sa gratis. So, kesyon ou ta dwe poze broker sa, ou ta renmen antre nan kontak avè l avan ke ou menm ou ouvri yon account. Kesyon ou dwe poze l se, ki valè kòb l ap koute mwen pou m ka rantre nan yon kontra? Lè sa, li yo menm la, paske gen anpil frè ke yo pa advertise sou website yo, se lè ke ou menm ou gen yo la nan kònè ou di, hey, sa k pase? E se pou frè sa. Èske mwen menm pral peye plis? Èske gen jan de rabè ki disponib pou new customers? Se sa k fè yon sèl broker li p ap janm ka satisfè tout tip de trader. Ou menm, si ou vrèman enterese oubyen serye de sa k rele trading nan, mwen panse li pa twòp pou pa mande jan de kesyon sa yo avèk broker la, oubyen broker ou seleksyone pou kapab vin ouvri account avè yo a, pou yo ka pèmèt ou rantre nan mache a. So, round trip, oubyen round turn, oubyen vrè pri yon trade. Antre nan trade la, epi soti nan trade la. Egzanp, si yon broker di li chaje $1.50 per side, sa vle di $1.50 pou antre, $1.50 pou soti. Sa pou mande, èske gen exchange clearing, NFA, data ak lòt frè ladan l? Poukisa sa konte? Si ou trade anpil, ti frè sa yo, yo vin gwo depans, ok, ki manje PNL ou. Paske chak lè, ann di si ou se yon moun ki antre nan plis ke 10 trade nan yon session, w ap vin kalkile la 10 miltipliye pa 3, l ap vin gentan ba ou 30 dola. Si ou rantre nan plis ke sa, ou rantre nan 20 trade, ou gentan gen 60 dola nan frè sa yo la ki ap pile up. Epi si ou se yon moun ki rantre nan plis trade toujou, w ap wè ti frè a mèt piti, li kapab vini yon gwo depans pou ou. Lòt sa ki ou dwe konnen konsènan de lè w ap chwazi yon broker, se platfòm ke broker a li bay la, li dwe mache avèk style ou trade la pou ou ka analize. Ok? chart yo, yo dwe clean, epi drawing tools yo avèk indicators, swa replay, bracket, oubyen multi-time frame, yon platfòm tankou TradingView, si broker w la li itilize l, li ba w aksè pou w ka itilize l epi pou w ka egzekite trade tou. Sa li vrèman bon. Epi si broker w la tou, li ba w aksè pou w ka itilize yon platfòm ki rele NinjaTrader, sa a tou li bon. Se sa k fè ou dwe poze pil kesyon sa yo. Pou egzekisyon, order entry rapid. Sa vle di, èske egzekisyon an li pa gen lag ladan l? Ok? Èske ou ka itilize hotkeys oubyen ou ka itilize DOM nan pou kapab fasilite w pou rantre epi soti nan yon trade fasil? Tout sa yo se fasilite w avèk jan de aktivite ou pral mennen day in epi day out nan trading ou. Epi daily loss limit, flatten button, position size, margin alert, simulation trading. So, sa se pou pati risk la. Broker plis estrateji a yo dwe aliyen. So, si ou se yon scalper, w ap gen bezwen plis vitès, plis speed avèk frè yo, yo sipoze ba. Si ou se yon day trader, w ap gen bezwen data ki stab. Bracket order yo, epi margin yo, yo dwe klè, epi ou ka itilize stop loss ou, epi take profit yo, yo dwe fasil. Epi si ou se yon swing, epi yon position trader, w ap gen bezwen overnight margin, kapasite pou kenbe pozisyon an open, epi w ap gen bezwen bon rapò avèk risk. Pa sèlman chwazi yon broker sou hype, paske gen anpil moun ki sèlman chwazi yon broker paske yon moun te di yo, hey, al itilize broker sa, li bon. Tandiske gen anpil moun ki di lòt moun al itilize yon broker, ki kote broker a ye? Swa broker a li jis an Afrik, oubyen broker a li nan yon peyi ke ou pa menm konn tande, ou poko menm tande menm, ok? Anpil nan broker sa yo, y ale etabli yo nan peyi ki pa genyen twò gwo regilasyon, tankou ann di an Afrik, oubyen nan Bahamas, gen anpil ladan yo ki ale Seychelles. Sa, tankou se peyi Seychelles la, se yon vye, vye ti peyi, yon vye ti il ki nan kot Afrik la. Jan de ti peyi sa yo, kote w ye la ou menm w ap viv kounye a, si ou chwazi al ouvri account avèk yon konpayi ki nèt lòt bò sa, pa panse si gon bagay ki pase avèk broker sa, lajan w li pwoteje. Non, lajan w li pa pwoteje. So, ou dwe chwazi yon broker selon fason ou trade, epi egzekite plan ou, epi selon regilasyon kote ke trader a li abite a, epi kote ke broker a li menm li etabli a, oubyen nan ki peyi, oubyen nan ki awondisman ke li menm li etabli. So, twa kalite analiz trader itilize. Yo itilize technical analysis, fundamental analysis, epi sentiment flow. So, sa pral depann de ou menm la. Si ou se yon trader ki itilize fundamental analysis, ou te ka pa twò bezwen yon broker ki itilize oubyen ki bay aksè avèk chart platform oubyen charting platform ki vrèman sofistike, paske ou pa twò bezwen sa. Paske ou menm w ap swiv nouvèl, ekonomi, rates, CPI, FOMC, epi earnings report, supply and demand. Si ou se yon trader ki itilize sentiment epi market flow, ou gade ki jan mache a santi, risk on, risk off, momentum, volatility, epi order flow. Si ou se yon trader ki se yon technical analysis trader, ou se yon trader technical, ou pran desizyon sou chart, trend, structure, support and resistance, candlestick pattern, epi volume. So, yon broker ki ba ou aksè pou ka itilize yon platform, yon charting platform ki vrèman smooth, tankou NinjaTrader oubyen TradingView, sa li menm li dwe vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou ou. So, pou debitan, kòmanse ak yon metòd senp. Metrize li, epi pratike li sou menm mache a. Sistèm trading ou dwe reponn nan 5 kesyon. Ki mache m ap trade? Egzanp, èske se MNQ sèlman? Ki setup mwen ap chache? Egzanp, èske se yon break and retest oubyen èske se yon pullback oubyen èske se yon reversal pattern ke w ap chache sou sipò ak rezistans? Ki kote entry mwen ye? Pa antre o aza. Ki kote stop loss mwen ye? Risk la dwe klè avan ou antre a oubyen avan entry a. Ki kote target mwen ye? Sa ki rele risk reward ratio a, li dwe mache ak plan ou menm ou itilize sa. Sa se repons sa yo, se pa yon trade, se yon bullet. Règ yo dwe vini avan trade la. Avan ou trade, mache a anfòm ak setup mwen? Risk la, èske li nan limit mwen? Stop loss la ak target la, èske yo deja plase? Nouvèl gwo impact, èske ou gen yon news event ki prè a vini oubyen ou pa gen yon news event ki prè a vini? So, apre ou antre nan trade la, so pa deplase stop loss ou, pa deplase target ou, pa agrandi pèt ou. So, si ou deplase stop loss la, ou mete l pi close, li ba ou chans pou mache a rive sou ou avan ke li menm li reverse pou l ale nan take profit la. Si ou deplase stop loss la pi lwen ke entry ou, w ap agrandi posiblite pèt la. Pa fè revenge trading. Epi swiv plan ou a la lèt. Epi ekri trade ou nan jounal ou. Disiplin pa kòmanse lè ou nan trade la. So, disiplin nan li kòmanse avan menm ke ou ouvri laptop ou, oubyen ou ouvri chart la pou kapab chache yon setup. So, risk management sou platfòm la. So, ou gen broker order, flatten buttons, limit, daily limit, simulation mode oubyen demo. So, èske broker sa li ba ou entry, stop loss, target, mete ansanm pou evite dezòd sa yo? Èske ou gen yon bouton pou ka sèlman fèmen position nan? Èske ou gen de règleman pou ka ede ou avèk daily limit ou, oubyen loss limit? Epi, èske ou kapab pratike avan? So, broker a oubyen platfòm nan ki fè risk la difisil, pa bon pou debitan. So, si w ap itilize yon platfòm, ou pa ka menm fè analiz teknikal sou li. Si ou se yon technical trader, li pa menm fè sans pou al itilize broker sa. So, si ou se yon trader ki itilize Nasdaq, ou kapab, w ap fè analiz ou dabò, ou gade ki kote mache a ye, epi ou gen yon plan ki pral defini entry, stop, target, risk ou kalkile nan kontra. Epi pou egzekisyon, ou mete broker order sou platfòm nan, epi pa antre san stop loss. Lè ou fin antre nan trade la, ou journal li. Pou mwen menm, mwen toujou gen pen and paper. So mwen menm, mwen vrèman renmen itilize kaye avèk plim pou ka itilize, alò pou kapab journal trade sa, tout aktivite ki ou te pran, menm swa avan oubyen pandan epi apre trade la, ou track aktivite sa yo. Epi lè trade la fèmen, swa avèk yon pèt oubyen yon gen, ou track sa yo ankò. Erè debitan yo fè ak broker oubyen platfòm. Yo chwazi yon broker paske yon moun, jan m t ap di nou talè a, sou entènèt la sèlman di yo, hey, broker sa li pi bon, rantre ladan l. Yo sèlman gade komisyon an sèlman, yo bliye all in cost yo. Tout lòt ti frè ki rantre nan yon contract. So, yo rantre live avan yo menm konprann order entry ak stop loss nan fason pou yo ka itilize sou platfòm nan. Yo pa verifye margin, day margin, epi overnight margin. Yo chanje platfòm chak semèn, olye yo metrize youn. Yes, ou menm, m ap pale avè w. Objektif la, se senplisite, plis sekirite, plis konsistans. So, si ou mete sa yo an favè ou, sa prale anplifye fason ou menm pou kapab genyen longevity nan mache a. Epi, mini checklist pou chwazi yon broker. Èske li se yon broker ki regulated? Kont minimum nan, li dwe klè. All in fees, li dwe klè. Data feed, li gen yon data feed ki serye. Platfòm fasil pou mwen. Èske platfòm nan li fasil pou m ka trade? Nan bracket order, èske bracket order a li menm li disponib? Èske li ban mwen yon fason pou m ka fè demo practice? Epi, èske kounye a la m ka sèlman tape yon nimewo, epi mwen rele moun sa yo nan telefòn pou m ka pale avèk yon moun? Oubyen at least kèlke moun nan broker sa mwen menm ki mwen ka vin familyarize m avè yo. So, chwazi yon broker apre ou fin teste workflow sou demo epi sim account. So, se pa avan. So, nan leson sa, ou te aprann kòman pou kapab konprann kisa ki broker a, kòman pou chwazi youn, kòman pou kalkile frè avèk frè total, epi ki jan de sistèm ke ou menm ou genyen avan ou trade, kòman ou pral kapab match li avèk platfòm oubyen, yes, platfòm ki broker sa li menm li ba ou, pou konnen èske ou menm w ap chwazi yon bon broker. So, pou broker a, pa chache pi bon broker, se chache broker ki mache ak estrateji risk, kapital ak workflow. Pou frè yo, konprann total cost yo, commission, exchange, clearing, NFA, data, platform, epi gade round turn oubyen round trip cost pou yon kontra. Sistèm nan, avan ou trade, mache a, setup la, entry a, stop loss la, epi target la, w ap gade la ou wè stop loss la li toujou vini avan target la. Risk. San sa a, ou pa gen yon plan, ou sèlman ap jwe bòlèt. Nan pwochen leson, ou pral wè kòman ke mwen menm mwen itilize technical analysis pou m ka chache yon setup ki trè senp epi pou m ka rantre nan yon trade. Epi mwen menm, mwen fokis nan 1 hour time frame, epi mwen trade nan 15 minute time frame. Epi ou menm tou, ou pral wè kòman ou kapab rantre nan challenge sa ke mwen menm mwen ofri a, pou m ka itilize menm setup sa m ap montre w la a, mwen pral montre w la, yon fason pou ou menm pou ka chwazi èske challenge sa li fèt pou ou, èske ou menm la w ap kapab trade setup sa ki vrèman fasil, paske as long as ou konprann kòman pou itilize technical analysis pou ka konprann kòman pou kapab fè analiz teknikal, chache ki kote mache a ye, ki kote ou menm w ap antre nan trade la, epi ki kote w ap soti, w ap kapab itilize setup sa ki vrèman senp. So, nou prale rantre la sou graf la, yon fason pou ou menm pou kapab wè kòman mwen itilize technical analysis, epi pou kapab wè nan fason ke mwen menm, mwen pral rantre nan yon trade, epi pou ou menm la, pou ka wè kòman jan de aktivite sa yo menm yo fèt. Nan leson sa a nou pral aprann ki règleman nou mete an plas pou nou ka idantifye lè yon mache li nan tandans bullish epi lè mache a li nan tandans bearish. Nan egzanp sa n ap gade a la, nou wè mache a mete yon premye mouvman inisyal anwo ki kreye yon estrikti high. Mache a te jwenn rezistans epi l desann, li fè yon pullback apre li monte pou l ka jwenn yon ekstansyon. Sa vle di, pou règleman pou nou ka jwenn oubyen pou nou ka idantifye yon tandans bullish, mache a sipoze mete 3 pwent move. Yon mouvman inisyal, yon retrasman, epi yon lòt mouvman ekstansyon oubyen faz 1 se premye mouvman, faz 2 se dezyèm mouvman, epi faz 3 se faz 1 ankò. Nan jan n ap gade la, nan egzanp bearish la, se menm bagay, mache a mete yon mouvman inisyal anba a, epi li kreye yon pullback, epi li ba nou yon lòt ekstansyon ki pi ba. Sa vle di premye mouvman an li te fè a se te faz 1, dezyèm mouvman an se te yon pullback ki se faz 2, epi li te kreye twazyèm mouvman ki se faz 1 ankò oubyen yon ekstansyon. Ann di kounye a mache a t ap monte, ok, li t ap kreye ekstansyon sou bò anlè a, epi li t ap kreye pullback, epi li t ap kreye ekstansyon anwo. Jis avan mache a pako vyole pati sa a, pandan mache a ap monte la, toutan mache a pako depase pwen sa la li te kreye premye fwa, nou pa ka di ke nou te nan yon tandans bullish. Kòman m ka fè nou konprann sa pi byen? Nou genyen sa ki rele lower low, lower close principle oubyen higher high, higher close principle. Kisa sa vle di? Lower low, lower close la, tou senpleman, se yon candlestick oubyen yon bouji ki prente tout kò candlestick sa li swa pi wo oubyen pi ba pase candlestick low a. Nan egzanp sa n ap gade a, nou te wè kote candlestick sa te close la, kote nou wè dotted line nan, epi la nou gen yon liy solid, tout kò dezyèm candlestick wouj la, li desann pi ba ke candlestick low ki te fèt avan an. Sa vle di, sa a reprezante yon lower low, lower close, oubyen ou ka rele sa yon break below and close below. Li desann pi ba candlestick low a, epi li fèmen pi ba candlestick low a. De egzanp sa yo se bearish candlestick. Bearish candlestick la, li ouvri anlè epi li fèmen anba. Nan egzanp sa n ap gade sou bò dwat la, nou wè dezyèm candlestick la, li te fèmen pi wo ke premye candlestick la. Dotted line nan, se kote premye bouji a te fèmen, epi kote liy nan solid la, se pati ki pi wo oubyen pri ki pi wo mache a te teste pandan sesyon sa a nan candlestick sa. Epi n ap gade nan dezyèm candlestick sa la, mache a te monte pi wo epi li te fèmen pi wo ke premye candlestick high sa. Devan nou la, nou genyen yon egzanp, yon tandans bullish, paske nou ka pran yon liy sot depi anba nan bò goch la, moute anlè nan bò dwat la. Sa nou pral fè kounye a la, nou pral trase liy sou swing yo. So, pandan mache a te rive la, li te fè yon mouvman inisyal ki te yon swing, ki te yon swing high, epi kounye a la mache a te kreye sa k rele pullback la oubyen yon retrasman. Epi pandan mache a t ap monte pou l kreye pwen sa la ki anlè a la, sa m pral fè, mwen pral mete yon pwen orizontal anlè a la. Epi mwen prale zoom in pou m ka montre ou ki candlestick oubyen ki bouji ki te break above and close above oubyen H3C a, higher high, higher close la. Si m retire liy sa yo la, w ap wè pwen, liy sa la mwen mete la, mwen mete l dirèkteman. W ap wè liy sa mwen mete la, mwen mete l dirèkteman sou ki kote mache a te rive pi wo nan candlestick sa oubyen nan sesyon sa. Epi pandan mache a ap fè faz 2 a oubyen ekstansyon an, n ap gade nan bouji sa, nan candle sa la, n ap gade pou nou wè kote candlestick la te rive l te fèmen an, li te pi wo ke premye wo nan candlestick sa. Sa vle di nou wè high, close, open and lows. Epi nan candlestick sa nou wè bouji sa li te ouvri isit la la, epi li te fèmen la. Pandan ke l fèmen an, li tou fèmen pi wo ke premye pwen ki te pi wo mache a te kreye a. Imedyatman nou genyen candlestick sa ki ouvri epi fèmen pi wo ke sa, depi la nou genyen yon konfimasyon de tandans bullish, epi lè mache a rive pi wo, epi nou wè mache a kontinye ap fè ekstansyon epi retrasman. Epi n ap wè siksesivman mache a kontinye la, n ap wè nan espas sa la mache a te rive la, mache a li te kreye yon lòt higher high, higher close oubyen bouji sa se li menm ki te konfime ke trend sa oubyen tandans sa l ap kontinye ale pi wo. Kounye a la mwen pral pran yon egzanp bearish pou ou. So, ann di kounye a la mache sa kòmanse depi anlè la, nou wè mache a desann la, ki ba nou pwen inisyal la, epi nou rive la li ba nou yon pullback oubyen yon retrasman. Pandan mache a ap desann pou l ka kreye ekstansyon sa a n ap gade la, nou wè nan gwo grenn candle sa la oubyen nan gwo grenn bouji bearish sa la ki se te yon high momentum candle, n ap wè ke avèk candle sa, mache a pa sèlman te desann pi ba ke premye candlestick sa a oubyen candlestick low a, li te fèmen pi ba. Se sa nou rele higher high, higher close oubyen lower low, lower close. Nan egzanp sa, se te lower low, lower close. So, pa le fèt ke mache a sipoze ba nou 3 point move pou n ka genyen yon konfimasyon de tandans, isit la la, mache a te tou ba nou konfimasyon de tandans lan, epi n ap wè, pandan n ap desann, mache a ap ba nou lower highs epi lower lows. Epi isit la la, n ap wè mache a, avèk candlestick sa, li te desann pi ba, epi li te fèmen pi ba, epi n ap wè siksesivman, si m mete yon pwen la, n ap wè pandan mache a te rive la, li te vin ba nou retrasman sa la. Pandan mache a ap kontinye desann pi ba, nou wè grenn candlestick sa la, li te desann pi ba ke candlestick sa, li te desann pi ba epi li te fèmen pi ba. So kounye a la, ou fin aprann règleman ki genyen an plas pou nou ka idantifye tandans, swa bullish oubyen bearish. Kounye a la, nou pral aprann règleman ki genyen an plas pou nou ka idantifye lè youn nan tandans sa yo, yo jwenn vyolasyon yo, oubyen sa ki rele trend violation. Lè nou genyen yon vyolasyon de tandans, se lè ke nou genyen nouvo retrasman an, oubyen retrasman ki fèt kounye a sou mache a, li pi ba oubyen pi wo ke retrasman ki te fèt avan. Pou m ka esplike w pi byen, n ap gade yon egzanp nan yon vyolasyon ki te genyen nan yon tandans bullish. Pandan mache a t ap monte bullish, li t ap fè higher high epi higher lows, ekstansyon yo, yo te pi wo epi tout retrasman yo, yo te pi wo ke retrasman avan. Lè mache a rive a yon sèten tan, nou wè ke nan youn nan retrasman ke l fè yo, li desann pi ba ke retrasman ki te fèt pi resan. Imedyatman, retrasman sa a ki desann pi ba ke retrasman ki te fèt avan oubyen retrasman ki te fèt pi resaman, nou konprann ke tandans bullish sa a li jwenn vyolasyon li. Epi pou vyolasyon tandans bearish la, se pandan mache a t ap desann li t ap fè lower lows epi lower highs, tout ekstansyon yo ki t ap fèt sou zòn anba epi retrasman yo t ap fèt sou zòn anlè, pandan ke mache a t ap desann nan tandans bearish, nouvo retrasman ke mache a fòme a, li vin monte pi wo ke retrasman ki te fèt pi resamman. Imedyatman retrasman ki fèt kounye a, li monte pi wo ke retrasman ki te fèt pi resamman, sa fè nou jwenn vyolasyon de tandans bearish la. So kounye a la nou pral retounen sou graf la ankò oubyen nan tablo a, oubyen nan chart la pou nou ka ba w egzanp nan bullish epi nan bearish pou nou ka montre w kòman mache a te jwenn yon vyolasyon lè mache a t ap monte bullish epi kòman mache a te jwenn yon vyolasyon de tandans pandan ke li t ap desann bearish. Nan egzanp sa n ap gade a la, nou wè mache sa li te nan yon tandans bullish e si nou pran yon liy dwat soti nan kwen goch la sou anba a nou montre l, nou wè mache a li t ap frape liy sa toutotan ke l t ap monte. Epi nou wè tou mache a t ap monte avèk ekstansyon sou anlè epi retrasman sou anba. Mouvman ki kreye vyolasyon de tandans bullish sa a se mouvman sa a nou wè mache a te fè isit la la. Men candlestick ki te vyole tandans bullish la, se te candlestick sa la, gwo candlestick sa la. Mwen pral zoom in plis pou m ka fè w konprann plis. Nan retrasman ki te fèt tou resamman, oubyen pi resamman, se te li menm sa la, avan mache a te monte pi wo. N ap gade nan candlestick sa, oubyen nan bouji sa, nou wè isit la la, se te pati ki te pi ba mache a te jwenn avan ke l te pase monte nan sesyon sa. Epi pandan mache a ap pase desann la, nou wè mache a lè l rive isit la la nan candlestick sa, li pa t sèlman te desann pi ba, men li te fèmen pi ba. Se sa nou rele L3C a oubyen lower low, lower close, oubyen break below and close below. Mache a pa t sèlman te break below, men li te close below mouvman pi resamman oubyen retrasman pi resamman ke mache a li te kreye. Men imedyatman nou wè mache a la a li te vin desann pi ba la a epi l te fèmen, nou konnen ke mouvman bullish sa a li te jwenn vyolasyon li. Men anfèt, lè mouvman bullish sa a li te vin jwenn vyolasyon li, sa pa vle di nou pral jwenn mache a ki pral chanje tandans. Men pou mache a chanje tandans, mache a sipoze ba nou 3 point move sa nou te wè nan egzanp avan, epi n ap gade pou n wè, mache a la, li te ba nou yon retrasman la, apre sa li te ba nou yon ekstansyon sou pati anba. Si nou kontinye desann la, n ap wè men kote mache a te rive la avan ke li te ba nou yon lòt retrasman. So kounye a, pandan ke nou nan egzanp sa la, nou pral chache konnen ki mouvman la a kounye a ki te vyole tandans bearish sa a la ki fèk fòme a. N ap swiv, mache a te nan tandans bullish, mache a te jwenn vyolasyon li avèk mouvman sa la ki te vin fòme oubyen ki te vin pase pou initial swing oubyen mouvman inisyal la sou bò anba. Men candlestick ki te vyole tandans bullish la, se te li menm sa la. Men kounye a la nou wè mache a ap kontinye desann bearish. N ap kontinye trase la pou ou. Isit la la, nan egzanp sa n ap gade pou n wè, isit la la, se te dènye retrasman ke mache a te kreye. Epi pandan mache a rive la, nou wè ke nou genyen yon mouvman ki fèt. So, ki mouvman li? Si m retire liy sa yo la, pou m ka mete yon pwen isit la la, liy sa la, li idantifye ki pri ki pi wo ke mache a te touche nan sesyon sa, epi n ap gade pandan mache a, li ap bay retrasman, mache a kounye a li vin bay yon retrasman ki pi wo ke dènye high ke mache a te twouve. Candlestick sa la kounye a la, candlestick sa la oubyen pin bar sa la ki te fòme a, nou wè kote ke l te fèmen an, li pa t sèlman te monte pi wo, men li te fèmen pi wo ke retrasman ki te fèt pi resamman. Epi kounye a la, nou pral gade, nou pral wè kisa mache a fè. Mache a la, li vin chanje faz oubyen li vin chanje tandans. Kisa nou te wè? Nou te wè ke mache a, a yon sèten tan, mache a nou te jwenn sa ki te rele konfimasyon de tandans nan 3 point move sa yo la. Lè mache a kontinye moute pi wo, li vin rive a yon sèten tan kote ke li te vin jwenn, kote ke li te vin jwenn sa k rele vyolasyon de tandans li avèk mouvman sa a, men pi presizeman se candlestick sa a ki te vyole tandans bullish la, men kounye a la, apre mouvman sa fin fèt sou pati anba a, nou te wè mouvman ki te vyole tandans bearish la kounye a, se te mouvman ki te fèt isit la la, men pi presizeman, grenn bouji sa n ap gade la, se li menm ki te vyole tandans bearish la. Kounye a la nou pral rantre sou graf la, kote ke nou menm nou pral aprann kòman pou nou kapab li graf la, paske nan leson sa ou sot gade la, ou sot wè kòman mache a li mouvmante, li mouvmante bullish, epi li mouvmante bearish. Kounye a la nou pral pase plis a laksyon, kote ke nou menm nou pral konprann plis kòman ke mache a la li menm li mouvmante, kisa ki bullish la, kisa ki bearish la, epi kòman nou kab itilize price action yon fason pou nou menm pou nou kapab rantre nan mache a, epi ou menm ou pral aprann kòman ke ou kapab senplifye trading. Trading li un petit peu technical, men li pa twò difisil pase sa. Ou ta renmen konnen kòman ou menm ou kapab senplifye trading ou? Ann rantre nan graf la, nou pral aprann sa kounye a. Nan leson ou t ap gade talè a, ou te wè kòman ou kapab itilize yon tandans. Epi se nan fason sa tou, mwen pral montre w kòman ou kapab itilize yon tandans pou w kapab rantre nan mache a. Premye bagay ou genyen pou fè, se idantifye ki kote mache a ye, kisa l t ap fè deja, epi kisa l ap fè. Yon tandans bearish oubyen lè mache a li menm li nan tandans bearish, se lè ou wè pri a li ap soti anlè epi l ap desann. Sa vle di mache a li nan tandans bearish, mache a ap fè sa ki rele lower lows epi lower highs. So, sa se lower low a, epi sa se lower highs la, epi sa se lower low a. Epi, lè mache a li menm l ap monte bullish, mache a li menm l ap fè menm bagay la, men se nan fason oubyen nan direksyon opoze. Mache a ap fè higher high epi higher low. Ok, sa se higher high la, sa se higher low a. Nouvo high sa li pi wo ke high avan, epi nouvo low sa li pi high ke low avan. N ap gade nouvo high sa la, li pi high ke high avan, epi nouvo low sa li pi high ke previous low. Sa li vrèman klè pou ou menm pou w kapab konprann li. Kounye a, kisa nou bezwen konprann pou nou kapab rantre nan mache a? Lè nou wè mache a li nan tandans bullish oubyen li nan tandans bearish, nou bezwen konnen kòman nou pral rantre nan mache a pou nou kapab achte oubyen vann, ki kote n ap rantre oubyen sa k rele a ki pri a, epi ki sistèm k ap pèmèt nou rantre nan mache a, epi ki sistèm tou k ap pèmèt nou soti nan mache a. Sa se tout yon package ki vrèman kle. Epi si w ta renmen aprann sa tou epi genyen l pou tèt pa w pou lavi, w ap jwenn tout package la nèt andedan Futures Challenge nan epi w ap gen aksè avè l avèk lyen ki anba description nan. So lè ou menm ou fin genyen yon bearish market, so la n ap gade la nou te genyen yon bearish market, nou genyen sa ki se yon swing low, epi nou genyen swing high, epi nou gen yon nouvo swing low. Lè mache a li fin ba nou sa k rele ekstansyon an oubyen mouvman inisyal la, li ba nou yon retrasman. Premye mouvman oubyen swing low a, paske nou nan bearish move, li se faz 1, epi pullback la, oubyen sa ki rele retrasman, se li menm ki faz 2. Mwen te pwomèt ou deja kòman ou kapab senplifye trading. Premye bagay n ap gen bezwen konnen, se nan ki tandans mache a ye. Nou nan tandans bearish. Dezyèm bagay n ap gen bezwen la pou n konnen, se ki fason nou menm la nou pral itilize pou nou rantre. Èske kounye a, nou pral rantre nan faz 1, sa se faz 1 yo, oubyen èske nou pral rantre nan faz 2? Lè ke ou fin idantifye ki kote ou ye nan mache a, ou deside ki kote ou ta renmen antre, kounye a menm ou pral konnen nan ki fason oubyen pa ki mwayen ou pral rantre a. Nan fason ou pral rantre a oubyen pa ki mwayen ou pral rantre a, se avèk sa ki rele yon high test candle oubyen yon low test candle. So, lè mache a la li nan tandans bearish, w ap chache kote ke moun k ap vann yo ap bay plis presyon nan yon sesyon. Epi lè mache a li nan tandans bullish, ou pral chache kote ke moun ki t ap achte yo, sa vle di moun ki t ap achte mache a, yo ap expect mache a pou l ka moute pi wo, kote ke yo menm yo te an kontwòl epi yo t ap bay plis presyon nan yon sesyon. Lè ke ou fin jwenn kòman oubyen pa ki mwayen pou ka rantre nan mache a, ou mete tout sa yo an konbinezon. Premye bagay la, tandans, bearish. Dezyèm bagay la, ki kote ou ta renmen antre? Nan egzanp sa nou pral gade la, nou ta renmen antre nan yon faz 2 oubyen nan yon pullback. Pa ki mwayen ou ta renmen antre nan mache a? Ou pral rantre avèk yon high selling pressure candle oubyen yon high buying pressure candle, oubyen tip de bouji sa yo, yo rele yo pin bar. Ou kapab rele yo shooting star oubyen morning star, depandamman a ki lè ke yo parèt sou mache a. Tou senpleman, li se yon bouji, ok, li se yon bouji ki gen plis swa buying pressure oubyen selling pressure. Lè ke nou te fin jwenn swing low sa, epi nou te gen pullback sa, oubyen retrasman. La, lè nou fin gen retrasman la, nou genyen mache a ki te ba nou yon bouji ki te genyen plis selling pressure. Epi nan ki lokasyon n ap chache l? Se lè mache a li menm li fin ba nou faz 2, epi nou menm nou pral chache kòman pou nou kapab atake. M ap tounen la a pou nou. Premye bagay, swing low. Dezyèm bagay n ap tann, se mache a la pou l ba nou yon faz 2. Nou genyen mache a la k ap kreye faz 2 a la. Lè ke mache a li menm li fin ba nou faz 2 sa, nou menm kisa nou pral gen pou n chache? Se bouji sa ki pral siyale nou, pral di, ey, peye atansyon la wi, ou sipoze rantre nan mache a kounye a. Kounye a nou sèlman ap chache grenn bouji sa ki ap siyale nou pou nou ka rantre nan mache a. Kisa n te di n ap chache? Nou te di n ap chache yon pin bar. Bouji sa w ap gade la, se li menm ki pin bar, oubyen se li menm nou rele signal candle a. Lè ke nou menm nou fin jwenn signal candle a, signal candle a li ouvri, epi li fèmen, imedyatman li fèmen, pa lefèt ke n ap chache pou nou kapab vann mache a, pou nou ka ale avèk tandans lan, oubyen avèk direksyon tandans lan te ye deja, ki se bearish, nou pral mete yon sell stop order. So, sell stop order a, se yon tip de order ki di broker a, mete m nan mache a oubyen rantre m nan pozisyon sa a, pandan ke pri a ap pase desann. Paske ou sèlman ka mete yon sell stop order pi ba pri aktyèl la. Sell stop order a li prale a ba candle lows la. Sa a se candle lows la la. Ou mete sell stop order a la anba candle lows la. Mwen sèlman itilize liy blan sa pou ka idantifye sell stop order nou an la. Nou wè avèk ki valè kontra a te ye nan kote ou wè chif sa la, se te 29 711.75. Epi nou pral mete yon stop loss, order a se entry, stop loss, epi target. Poukisa ou sipoze mete pwoteksyon nan pozisyon avan ke ou gade ki kote ou ka sòti avèk yon gen? Se paske mache a ka kouri kite ou sou bò ke ou ta renmen l ale a, l ap fè plis sans pou ou. Men si mache a la li kouri kite ou san ke ou pa t gentan mete stop loss la, lè li prale kont ou, sa pral rann ke ou menm ou pèdi plis ke sa ou te deside pèdi deja. Stop loss nou la li prale avèk yon pwen sou tèt bouji ki te siyale nou pou n kapab rantre a. Lè nou fin genyen sa, nou ka kolorye sa an wouj. Lè nou fin genyen entry nou ki se yon stop order ki anba pri, epi nou genyen stop loss nou la ki pi wo pri, ki se yon buy stop order. Kounye a menm nou pral chache mete sa ki rele yon target. Kòman ke nou menm nou kalkile target la? Nou kalkile target la, nou sèlman gade a ki distans stop loss nou an te ye, nou sèlman chache 2 fwa lavalè de antre avèk stop loss, pou nou ka jwenn target nou. Oubyen si ou se yon moun ki itilize TradingView deja, ou konprann kòman pou itilize l, ou kapab ale isit la la, ou klike sou short position, epi ou klike la, epi ou menm tou, ou kapab idantifye kòman pou jwenn 2 to 1 risk to reward ratio. La, nou kolorye l an vè. Nou fin idantifye tandans, nou idantifye ki kote mache a ye epi ki kote n ap tann li. Lè ke mache a li menm li fin rive kote ke n ap tann li an, nou idantifye ki bouji k ap siyale nou pou nou ka rantre nan mache a. Lè nou fin jwenn bouji sa a ki fin siyale nou pou nou ka rantre nan mache a, epi nou sèlman plase orders nou. Lè nou fin plase orders nou yo, nou sèlman tann lòt bouji k ap prente a pou nou konnen èske l ap mete nou nan trade la. Si lòt bouji a ki prente a li pa mete nou nan trade la, nou pral sèlman cancel sell stop order sa nou te mete a avèk tout stop loss avèk take profit nou. Nan lòt bouji sa ki prente a, se te yon engulfing candle, sa se te yon bouji ki te ouvri epi li te fèmen pi ba ke previous candle lows. Nou wè bouji sa li te depase valè kote ke nou te mete l la. Ki vle di, bouji sa la a, li vin sèvi kòm entry candle. Nou gen signal candle, nou gen entry candle. Kounye a nou gen yon live position. Sa ke nou menm nou dwe konnen, se sèlman tann pou mache a frape swa stop loss nou, pou l ka mete nou deyò avèk yon pèt, oubyen swa avèk yon gen. Nou pral swiv kisa mache a te fè. N ap wè la nan dezyèm bouji sa a ki te prente a, nou wè mache a la li te desann, li te frape valè kontra isit la. Ki vle di, nou fin idantifye market trend ki se tandans bearish, nou itilize yon fason pou nou kapab rantre, se tann mache a la, li fin ba nou faz 2. Lè mache a li fin ba nou faz 2 a, nou chache yon bouji ki di nou nou kapab rantre kounye a. Lè nou fin jwenn bouji a ki di nou nou kapab rantre kounye a, epi nou rantre ladan l avèk disiplin, nou rantre avèk yon sell stop order, nou mete stop loss nou an dezyèm, epi nou mete target nou an dènye, epi mache a la li menm, li fè sa ke li menm li fè best, se mouvmante. Nou fin jwenn egzanp sa la, sa se pou lè mache a ap desann bearish. Kounye a mwen pral ba ou yon lòt egzanp pou lè mache a la li menm l ap monte bullish. Kounye a n ap gade nan egzanp bullish sa la nou wè mache a la li t ap pase monte. Mache a li t ap fè higher high epi higher lows. Nou gen mache a la k ap fè, k ap mete nouvo swing high, nouvo swing low, nouvo swing high, nouvo swing low, epi nouvo swing high. Kisa nou menm n ap chache? N ap chache, lè nou fin genyen tandans bullish la, nou pral chache ki kote nou ta sipoze rantre. Èske se nan faz 1 oubyen se nan faz 2? Kote nou t ap renmen rantre a, oubyen n ap chache pou nou rantre a, se nan faz 2. Nou fin genyen faz 1, faz 2, yon nouvo faz 1. Men ki kote mache a ye anlè a la, nou pral tann pou mache a ba nou yon nouvo faz 2. Pandan mache a ba nou nouvo faz 2 a, lè l ba nou faz 2 a, nou pral chache menm tip de bouji a, men nou pral rantre avèk yon bouji ki gen plis buying pressure, paske mache a pase monte. Nou vle nan grenn sesyon kote nou wè moun ki t ap rantre, nou wè moun ki t ap achte yo, yo te plis an kontwòl, epi nou gentan fin idantifye yon tip de bouji pou nou kapab rantre nan mache a. Imedyatman li parèt epi l fèmen, epi nou pase a laksyon. Kisa nou wè mache a la li fè la? Lè li fin ba nou faz 1 sa la, ok, li ba nou faz 2 sa. Pandan mache a la li ba nou faz 2 sa, kisa nou wè? Nou wè yon bouji ki gen plis buying pressure. Nou wè candlestick wick la, li te pi long sou pati anba ke pati anlè a. Nou pral rantre avèk menm metòd la, men kounye a la, olye nou rantre avèk yon sell stop order, nou pral rantre avèk yon buy stop order, paske buy stop order a, nou sèlman plase order sa pi wo ke pri aktyèl la, oubyen ke valè kontra aktyèl la. Epi nan mache sa la, n ap pran tout egzanp sa yo, sa se nan mache Nasdaq. Lè nou fin jwenn rantre nou la, nou mete entry nou la, nou pral idantifye sa an blan pou rantre, epi nou pral mete stop loss nou la anba candle lows la avèk yon pwen. Nou pral idantifye l an wouj. Lè ke nou t ap chache pou nou ka vann, nou te itilize short position tool. Kounye a la nou pral chache pou nou kapab achte mache a, nou pral itilize long position tool. Mwen gentan gen sa yo la nan favorite mwen. Men ki kote ou pral jwenn sa yo, se lè w ale nan pati sa la sou lamen goch, ou ale isit la la, nan Forecasting and Measurement Tools, epi ou sèlman seleksyone long position, epi ou mete li la, ou gade pou wè ki kote stop loss ou prale, men kote stop loss ou prale la, epi nan fason ke ou menm ou mezire oubyen ou kalkile take profit la, ou sèlman ap chache yon 2 to 1. Nou wè sa a la, li make 2. 2 a la, li siyifi 2 fwa lavalè stop loss la. Ki vle di take profit nou la, ki pral an vè, valè a li vo 2 fwa lavalè stop loss la. Pou m ka rann sa pi senp pou ou, ann di si w t ap rantre nan trade sa la avèk 100 dola, ou t ap chache pou kapab fè 200 dola. Ou t ap rantre avèk 1000 dola, ou t ap chache pou kapab fè 2000 dola. Egzanp sa klè. Lè ke nou fin jwenn signal candle nou la, nou pral tann pou mache a fè sa li menm li fè. Nan menm fason ke nou te itilize talè a pou lè ou t ap vann, se menm teknik la. Nan lòt bouji sa nou wè ki prente a, nou wè bouji sa li te frape entry nou, ki vle di kounye a la menm nou vin genyen yon live position ki open. Epi nan lòt bouji ki prente a, nou wè mache a li kòmanse ap mouvmante nan area take profit nou, oubyen nan PNL nou, nou t ap gen yon positive PNL. Epi nou wè mache a fè tout sa li menm li fè pi byen. Nou wè mache a li mouvmante. Jiskaske la, sou uityèm bouji a ki prente a, nou wè mache a la li menm li te vin arive touche take profit nou la. Nan egzanp sa a nou sot gade de fason nou kapab itilize analiz teknikal pou nou kapab idantifye kisa mache a ap fè, ki kote mache a ye kounye a, kote l te ye avan, kote l ye kounye a, epi kote nou menm n ap tann li. Anpil de fwa moun yo ap fè anpil ti dezòd nan trading, se paske non sèlman yo pa konn kòman pou yo ka li mache a, non sèlman yo pa konnen kòman pou yo idantifye yon tandans, epi tou yo pa konnen ki kote pou yo rantre, epi ki kote pou yo sòti. Mwen pral ba w yon lòt bagay la ke ou ta dwe konnen. W ap wè mwen menm mwen sèlman ap chache 2 to 1. Men nou wè mache a la li menm li kontinye ap pase moute la. Ok, mache a la li menm li kontinye ap pase moute jiskaske li te rive avèk 3, almost 4 to 1, ok? Prèske 4 fwa lavalè stop loss la. Si ou menm ou sèlman ou toujou ap chache pou fè yon pakèt lajan, anpil de fwa sa k ap pase, ann di si ou menm la ou t ap chache pou te ka fè 4 to 1 oubyen 4 fwa lavalè. W ap wè mache a la li t ap prèske rive kote a, epi ou t ap wè mache a la li t ap desann la ankò. So sa k fè ou dwe gen yon sistèm ki byen detèmine, ki ekri nwa su blan ki di w men kisa w dwe fè lè mache a ap desann bearish, men kisa w dwe fè, epi lè mache a l ap monte bullish, men kisa w dwe fè. Li di w tou ki kote pou tann mache a pou kapab rantre, epi lè mache a rive nan zòn ke w ap tann li an, ki tip de siyal tou pou kapab tann nan mache a pou kapab rantre. Lè ke ou fin jwenn siyal la, l ap di w men ki fason pou rantre, kòman pou kapab jere risk ou, kòman pou kapab rantre swa avèk yon buy stop order oubyen avèk yon sell stop order, l ap di w ki kote pou mete stop loss ou, epi l ap di w ki kote egzakteman pou w kapab mete sa ki rele take profit la. So, mwen pral mete sou ekran la yon screenshot de sa ki rele backtesting nan oubyen sa ki rele market research. Estrateji sa a, se li menm ke ou menm ou pral gen chans, ou pral gen chans pou kapab aprann tout ti detay de estrateji a. Mwen konnen la mwen montre ou la avèk high level, men ou pral gen pou rantre danble nan tout ti detay ki konstitiye estrateji sa a. Se yon estrateji ki pwofitab oubyen ki genyen a plis ke 70 pousan. Ki vle di nan chak 10 trade ke ou rantre, ou t ap genyen pou genyen 7 ladan yo ki genyen, epi 3 ladan yo ki pèdi. Sistèm sa ou pral gen pou aprann nan challenge lan, se pa yon sistèm ki sèl mwen sèlman pran epi mwen just lage l nan kòlèt ou, mwen di w al degaje w. Men se yon sistèm ki byen detèmine, ki rafine, epi se yon sistèm tou ki pwouve non sèlman dan le pase l te travay, men nan fiti l ap kontinye travay tou. Alright! So mwen swete fòmasyon sa te ede w pou konn kòman pou w kapab ouvri zye w sou mache futures la. So kisa nou te aprann? Nou te wè nan kòmansman fòmasyon an kisa yon mache futures ye, kòman mache futures la li menm li diferan avèk lòt mache yo. Nou te aprann kisa ki margin epi ki diferan tip de margin ki genyen, paske non sèlman mache futures la li nètman diferan avèk lòt mache yo, epi tou ou te aprann depandamman de ki tip de trader ke ou ta renmen vin devni, ki jan pou kapab jere yon futures contract nan mache a avèk diferan tip de margin requirement ki egziste nan mache futures la. Epi ou menm ou te aprann tou kòman pou ka seleksyone yon broker. Paske gen anpil moun ki ta renmen rantre nan mache a, epi lè yo rive nan pati pou yo ka seleksyone yon broker, se la yo gen anpil pwoblèm. Epi tou, ou te wè kòman ou kapab li graf yo, epi yon senp fason ou te wè kòman ou kapab itilize yon fason pou kapab rantre sou mache a. Kounye a la, ki challenge ke mwen genyen pou ou? Mwen genyen yon 30 jou Futures Challenge, li se pou moun ki bezwen genyen yon estrikti, yon sistèm, epi yon fason pou yo kapab itilize pou rantre nan mache a chak jou mache a ouvri, paske mache a ouvri de dimanch apremidi a vandredi apremidi. Sistèm sa a, li pral montre w kòman pou kapab jere risk nan mache a, kòman pou kapab rantre epi soti, kèlkilanswa ki tip de account ou ta renmen itilize, personal oubyen yon account prop firm. Ou menm w ap genyen chans pou pase nan fòmasyon sa a k ap dire de 30 jou, epi apre 30 jou a, ou pral gen yon full package nan yon fason ke ou menm pou ka garanti w pou jwenn siksè nan mache futures la. Mwen konnen challenge lan tou, menm jan mache futures la oubyen trading an jeneral, li pa fèt pou tout moun. Apre ou fin gade videyo sa la, ou deja konnen si trading futures li fèt pou ou, epi si trading futures tou, li pa fèt pou ou. So, rantre nan lyen an, anrejistre non ou pou kapab genyen tout update yo k ap vini, epi w ap konnen kilè egzakteman lòt Futures Challenge lan ap kòmanse. Mwen te kontan pase ti tan sa avè w pou m te ka pase oubyen transfere konesans sa a mwen genyen nan mache a avè w. E mwen swete tou ou te apresye tan sa avèk efò sa mwen menm mwen te mete ansanm pou m te kapab edike w. Paske jan ke mwen toujou di l deja, misyon mwen se pase konesans sa m genyen an, swa nan trade forex oubyen nan trade futures, oubyen nan investing, oubyen tou nan kòman pou kapab jere lajan, fè lajan oubyen fè plis lajan, save lajan, miltipliye l, epi fè kreye yon impact nan sosyete. Paske gen kèk nan nou ki konprann nou sèlman bezwen konnen kòman pou n kapab trade, men si nou genyen full package la, l ap ankò mye. Mwen menm, rèv pa mwen, se wè chak lè mwen kreye yon videyo pou ou, ou vin genyen plis fòmasyon oubyen plis metriz nan sa k rele lajan, epi plis metriz nan sa ki rele trading. Si ou ta gen yon kesyon pou mwen, ale nan comment section nan, fè m konnen ki kesyon ou gen pou mwen, epi si gen yon bagay ou ta renmen ke m kouvri à l'avenir, please fè m konnen tou, paske jan mwen di w la, mwen la pou m bati yon kominote ki solid, yon fason ke nou menm pou nou kapab rete ansanm, menm jan nou konnen sa trè byen, nou menm kòm etanke Ayisyen, l'union fait la force, pa vre? So, si nou rete ansanm, mwen konnen yon bagay, mwen pase l ba ou, ou bezwen yon bagay, ou fè m konnen kisa l ye, epi mwen menm mwen pase l ba ou, konsa nou menm n ap kapab fè pi gwo bagay. Epi pou ou menm ki deja pare pou w jwenn transfòmasyon total sa, pou w kab vin devni yon futures trader, n ap kwaze andedan challenge lan.